manifik, wi. Mèsi. Anfèt, ti flè sa m vle ofri w li pou sa k te pase yè, pou m kapab mande w eskiz. Se te just yon plezantri, m pa wè pou ki rezon w te pran l oserye. Donk, se vre ke ou te frape m, men m deside ba w ti flè la antanke sinonim de eskiz. Mèsi. Se vre ke m renmen w anpil. Men ou pa mete m nan pozisyon pou m fè w konfyans. Ok. Anfèt, ban m di w. Sa se just yon plezantri li ye. Dayè nou la, nou ansanm lontan. Donk, sa yo se just nan tèt ou li ye. Donk, jalouzi sa yo, donk, sa yo p ap mennen nou okenn kote. Just pase sou sa, ok? Ok, se vre, mwen pa ka viv avè w, men, ouf, m pa ka viv san w. Men, ou konnen deja. Donk, nou fèt pou nou ini. Donk, sa se just ti kote, kòm m te ka di a, ti kote sonb kote nan mwen an, donk, paske m toujou ap bay blag. Sa se te just yon ti blag li te ye, ok? Ok. Ok. Men anplis, m gen yon lòt bagay pou mwen jere ansanm avè w. Yon lòt bagay ankò? Pa di m se yon diskisyon. Anfèt, sa vle di chak ti moman ke nou genyen pou nou byen relax, byen enjoy, nou toujou kreye yon diskisyon pou nou pase tout tan yo ap diskite sèlman? Non, se pa sa. Ou pa kouche Darline? Darline? Oh Bondye. M pa menm konn kiyès ki Darline nan. Ou pa konn kiyès ki Darline nan? Non. Demwazèl ki rete bò lakay ou an e li renmen penyen de très. De très ke li genyen. Ou pa rekonèt li, ou pa kouche avè l. Yon ti dam ki penyen de très? Non, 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 m pa konn Darline. Ou pa konn Darline? Darline pa t vin lakay ou avan yè? Bon, ok, pou m onèt ansanm avè w, ok, wi, Darline te vin lakay mwen. Ok, li te vin lakay ou an. Te gen moun lakay ou an? Non, pa t gen moun lakay la. Ok. Li pa t antre anndan lakay ou an? Wè, Darline te antre anndan lakay la. Men, à vrai dire, se vre ke Darline te vin lakay la. Se vre ke pa t gen moun. Se vre ke Darline te antre anndan. Men, à vrai dire, fòk mete w klè tou, pa t gen kabrit. Se te just kanpe l te ye, pa t gen kouche. Mantè.